Yo, men, se sa m ap toujou di w, papa. E, depi w tou fè nou pa wè zo bri non, papa, m pa konn sa k fè sa. Yo. E, m te gen yon blag, an pale non. Pandan m ap di w sa, depi nou antre Etazini an, men, mwen vin tankou yon vibrate, men. M pa konn sa k pase w, men. Monchè, sa w konnen k genyen? Pwoblèm ki vin arive, ou konnen ke depi m vin antre isit la, mèt la, m pa t gen papye, m te gen yon ti fanm m te renmen avè l depi Ayiti. Sa k gen la ti mesye? Sa k cho, sa k cho papa? Kòman bagay yo ye? Papa, papa fanm. Chita non men. Chita non, wè chita. M te gen yon ti fanm, m te renmen, m te gen yon ti fanm m te renmen avè l depi Ayiti. Yo, èske w pa t vin jwenn n ap pale? Men ni misye pa ka di m pa gen fanm paske li konnen m pa gen fanm non. Enben jodi a m fout gen fanm. Gade, tout men misye chaje kaka. Misye renmen manje kaka nen depi lontan. M pa konn sa k fè sa non. Kat mesye. Depi lè misye te Chili, men misye Etazini, misye ap manje kaka nen. Ou gen fanm kounye a? Oh, mesye! M toujou ap pale nou gon bèl fanm, se mwen ki gon bèl fanm. Ah men se sa m ap di Dave la, e m ap di l, e si istwa m ap ba l la, yo pa. Misye ap esplike m gon bèl fanm, esplike m istwa. Yo men, ou konnen nèg te antre ilegal papa, depi m rive m kwaze yon ti fanm la mèt la, manzè pwomèt mwen rezidans, li pwomèt mwen tout bagay. Manzè, bèl ti bagay men. M ap marye avè l. Hey, m gon fanm nèg, gade, anlè l konsa, epi anba l konsa. Ou tande konsa? Anlè 8, anba l 40. Kèt, ou wè jan w ap esplike m lan menn. Genlè menm jan, genlè menm jan fanm pa m lan menn. Ou wè fanm pa m lan? S on fanm baz. Ou wè lè fanm sa ap gouye, s on yayad elikoptè. Poko, poko, poko. Jan fanm pa w la rele. M pa benyen di w non. Yo, ou wè, gade, gade, gade. Ok, jan fanm pa w la rele. M pral chache fanm pa m. Non. Al chache fanm pa w. Mwen m p ap di non pa m. M pral chache fanm pa m nan. Ok, ale. M ap vini. W ap tounen ankò? Ah, monchè. Ah, men, M renmen fanm sa, men. Oh, m pral chache fanm pa m nan. M ap pran pou kò blanch menn, sa k gen? Kò w sanble dinozò kounya. Monchè, jan m di w la menn, w ap marye. Epi nou ap douko baz. Non, m pa bay sa. Jan m wè la wouj wouj menn la. M pa medel monchè. Depi nou antre isi a menn, se douko ap douko menn. M pa renmen sa menm non. Dat sa Zobrino di lèl te fanm li poko ka vin toujou. Depi w wè sa, misye fake. Mesye, te di nou ap vin a mennaj mwen. Sa w gen cheri? Non, la pa gen anyen. Oh. Men li mesye. Mennaj wa sa? Sa se mennaj mwen, Bea. Oh mesye, e sa nou gen? Mwen nou la frape lòt. N ap pale. Cheri, sa w gen? M pa konprann. Mesye yo se zanmi m yo ye, m vin a yon kote m wè w, m pa konprann. Se Tito, Dave, mesye se Bea, madanm mwen. Ou konprann? Trè byento m gen pou m marye ansanm avè l. Se yon fanm m renmen anpil. Ou konprann? Sa enpòtan, hein. Sa enpòtan. Ebyen Dave, m ap tou pwofite salye nou tou mesye, paske nou se nan baz la. E nou fè pati baz la, m ap tou pwofite salye nou madanm mwen. Sa k gen cheri? Se fanm sa k pa janm gen tan pou mwen. Pa janm gen tan. Chak m mande l rankont, li pa janm gen tan pou mwen. E se mennaj mwen. M te pwomèt li maryaj, men jan m wè bagay yo, p ap gen maryaj ankò. Ok. P ap gen maryaj. Salye l ankò. Ou wè fanm sa? Fanm sa wè la? Ou wè telefòn sa mwen ki t achte l. Epi tou m achte yon moto. Moto wè k anba bouda l. Mwen k achte l pou li. Ou wè fanm sa? Ou wè fanm sa? On sèl plimen m ba l. Daprè fanm dous. Lè w wè l ap gouye s on elikoptè. Men, aprè sa on sèl plimen an m ba li, m pa janm ba l lòt ankò. Ou konprann? Mesye, on fanm m konnen m pral marye avè l epi kounye a. A men, mwen m potko jwenn anyen papa. Ou mèt ret avè l tande. Cheri, sa ap di a se vre? Lanmèd, kote m konnen ak manman egrèn nwa sa. Baba!